Kòman pou w debloke yon telefòn ke w te gentan bloke l deja? Avan m kòmanse, m ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa, m ap di nou byenveni sou chanèl pa nou an, Jacko News Production. Nan videyo ki te pase a, mwen te montre nou kisa pou n fè si yo vòlè telefòn nou, kisa n dwe fè pou nou bloke l. Si telefòn nou ta pèdi, kisa nou dwe fè pou nou bloke telefòn sa. Nan videyo sa jodi a, mwen vin montre nou kisa nou dwe fè si toutfwa telefòn nan pa t pèdi vre, nou vin rejwenn li, se yon kote l te ye nou pa t wè l, nou te gentan bloke l, kisa n dwe fè pou nou debloke telefòn sa ke nou te gentan bloke a. M ap mande a chak grenn moun k ap gade videyo sa pou yo pataje l e kite yon grenn like pou di nou kòman travay sa rive sou ou. E si toutfwa tou ou potko abòne ak chanèl la, w ap voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton ki make s'abonner oubyen ou ta wè l make subscribe, yon bouton wouj, w ap peze l, w ap vin jwenn yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, mete l sou tout. Se yon fason pou chak grenn videyo ke nou poste kapab rive sou ou an premye. Nan videyo ki te pase a, mwen te montre nou ki fason, kòman n ap kapab e bloke telefòn nou si l pèdi. Mwen te di nou toujou konsève IMEI a. E m te montre nou kisa pou nou fè pou nou jwenn yon IMEI telefòn. E nan videyo sa mwen pral montre nou kòman pou nou debloke telefòn nan. Si toutfwa telefòn ou kapab pèdi, epi ou panse l pèdi, ou vin jwenn li se yon kote l te tonbe ou pa t wè l, ou te gentan bloke l, kisa w dwe fè? Mwen pral montre nou. Nòmalman telefòn nan ou te gentan bloke l, ou panse l te pèdi ou te gentan bloke l, telefòn nan l ap make ijans, paske ou p ap ka fè anyen avè l. Se ijans. Nan bouton anba sa ki make call bò kote l la, w ap peze l. Epi touch yo ap vin parèt jan w wè ekran telefòn nan parèt la. Kisa w ap fè? W ap fè etwal 27 67 etwal 38 55 dyèz epi ou voye l ale. Nòmalman ou voye l ale, telefòn nan li debloke. Men mwen asire w ke w p ap jwenn okenn fichye, okenn foto, anyen sou telefòn nan. Se kòmsi w te reset telefòn sa. Sa w te genyen sou telefòn yo ki te anrejistre yo, y ap efase. Mwen konseye w e m di w sa ke y ap efase. E opsyon sa, e li disponib pou telefòn Android, presizeman Samsung. Ok, m ap fè nou konnen byen, opsyon sa li disponib pou Android, presizeman Samsung. Gen telefòn Android ou kapab fè l sou li, li pa mache. Mwen di nou sa byen pou nou konprann. E pa bliye pataje videyo a, kite yon grenn like epi abòne ak chanèl la, lè sa w ap ede nou avanse. Mèsi anpil a tout moun, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo. Tchaw!